Yo, Kolòt. Sa k ap fèt la? Nèg anfòm wi. Depi talè m ap chache w menn, m pa janm wè w menn. M vire nan tout blòk la menn. E la m poze. An, sa w konnen k pase menn? M ap pye atè. A, ou konnen menn. Yo menn, m gon fanm menn. M tèlman bezwen rive sou li, m konnen ou ka ede m menn. A, m konnen. Konnen menn, fò voye m fre, voye m fre menn. Voye m fre, epi pòch mwen pa gen anyen tou menn. Men kilè bagay sa yo? Kounya ou te ka fè sa mwen menm. Kounya la, kounya. Ben ok menn, tann mwen la. An ben ok menn. Tann mwen la. Ebyen ok, tann ou la? Ya. Li pa blo m non menn. M pa blo. An ben ok. Nèg la pral voye m fre la menn. Anpil menn. Yo kolòn, sa yo m ka fè pou ou, sa rap pou ou byen frè bay. Anpil respè wi menn. Chet menn. Pase wi menn. Konnen grann mwen pa ka lave rad. Sa vrèman bèl. Fò ta bon ti koko menn. A ou konnen menn, ou konnen m pap ka ba w monchè, m ap ba ou l semèn k ap vin la menn. 250 goud la. Epi ok kolòn. Yo sa bon mwen kolòn. Kas la tou. Mwen sa kolòn. Wi fò voye, fò voye patnè w fre menn. Pa gen pwoblèm. E fò ban mwen telefòn, mwen pa gen telefòn menn. Si manzè ban m nimewo telefòn li, se kisa m ap pran? Non monchè, m pap pran apèl la monchè. M pap pran apèl la. Epi ok kolòn. Epi ok. Anpil respè. Oh, dat sa, kote w te ye? Ou kwè m gon bagay m t ap jere ou pa twò ede la, e sa fè m twò oblije. Se sa k fè w mete m kanpe la? Pa dat sa? Cheri ou konnen ou pa bezwen fache. Gon bagay m t ap jere ou pa twò ede. W ap toujou sòti nan kote w te vin nan? An pasan, ou pot kòb la? Yo, Petro sa k gen frè? Anfòm wi. Yo, m pa rete non ankò. Epi ok. E sa m gen wi. Oh, ti kras kòb sa ban mwen, sa ka peye moto? Degaje w cheri. M ap rele w pita, m ap ba w ankò moto. W ap rele m pita? M ap rele w. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Pa pwoblèm, ann ale. Yo, Slim si frè. Poze men. Ah, konn poze men, nèg anba pay men. Yo, m pa vin pou m rete non men, sa w konnen m vin di w la baz? Kiyès ou konnen m sot wè la men? Yeah. Se byen fre men. Nèg ki pa janm fre a men. Pedro? Wi men. Pedro te sot kote m la talè a. Sa l te vin fè? Se te vin kote m menm, kòmsi fò m di w sa misye te vin fè. Sa w wè misye, sa w wè l ap fè? Mwen sa mèt on grenn fanm menn. Fanm? Yo. M pap di fanm nan son dyab non menn, men se pi rèd ke yon lasirèn non menn. Ba menn. Bò kay ti kanè a menn. Ale m pa prale, m pa tap tèlman rete non menn, a pa rete. Enben ok. Pedro. E, madanm nan pa t wè yo la? Non. Sa w konnen k pase la, papa? Talè a frè m nan sot vin kote m la, misye di m, sè m nan t ap rele m. Ou konnen l Ozetazini. Rele l ap rele m la, li di m fòk mwen ka antre aprèmidi. Epi menn, kounye a l ap rele m sou telefòn mwen pa jwenn li. Kounye a menm, kèt, fò ta fè yon moun fò m ale. Ou pa di m anyen non baz. Mwen oblije. A ou mal fè kòd la men kounye a ou fè telefòn nan make bloke. Ah bon? Telefòn nan pa t pou ou? Ma chérie, kite bagay sa. Kòman kite bagay sa? Fò w ka ban m tenis la menn. M tèlman prese la tou m pap ka rete. Tenis la mayo a menm jere menn. Ah kolòn. Se pa fòt mwen non baz, se paske sè m nan rele m. Tale, kijan m tande l site non la Pedro? Ah bon? Ok kolòn. Ban m tenis. Kolòn. Ah bon, bon, ban m mayo a m ale. M pap ka, e pa fòt mwen baz. Zanmi rete. Nou toujou ret zanmi. E konsa. M ap voye plis pou ou. Ah, monchè. Dyaspora ou pral gen nan men w, ti. Enben baz. Enben ok. Yo, kèt, fò ta pran chosèt. Ah, ou konnen zong mwen pa bèl menm. Talè, nan kisa m tonbe la? Yo, Pedro, Pedro, Pedro. M bliye kòb la, wi, menn. Avè l pou m pran machin. Cheri, ban m kòb la. Ki kòb li ye? Kòmsi w te gentan ba. Zanmi. E pa fòt mwen. E mwen menm, a kisa m pral peye moto pou m al lakay mwen? A m a fè yon lòt jan pou ou menm, pou w ale. Kòman w fè yon lòt jan pou w peye m ale a? Telefòn m ap sone menn. Ou mèt ban mwen, pou m ka pran lajan. Kòman w fè yon lòt jan? E sa w sot di m talè a? Silvouplè, silvouplè. Ou fèk di m se bòs ou, se si, se sa. Se sa k bòs ou a? Antoulèka, ban m fè yon bagay pou ou ki pi senp. Cheri, ann ale, ou a mete m bò aryeko a. Misye ale sèl chosèt la men misye. Sèl grenn chosèt la men misye bon. Kounya sa m pral fè la? Qu'est-ce qui vous fait rire comme ça ? C'est vous qui me faites rire.